ka mande w, èske w pa konn reflechi? Si e mwen ki te nan lari a, e manman l ki te ranmase m, èske w t ap dakò pou manman l fè m sa? Kara, bat pou m pa chavire w la, tande! Non cheri, ou p ap ka leve men w nan figi m. Kòman m p ap kapab la? Ou tande sa m di w, w p ap kapab. Limyè ap ret la. E misyon m fòk m akonpli. Èvèjan, kit ou pa vle l. Enben, fè m wè sa. M ap fè w wè l wi. M ap fè w wè l. Ou wè w san konsyans twòp. Ou pa yon manman non. Gèlè se nan lari ou te jwenn mwen. Franchman! Oh! Apa Kara ap bourade m? Sa pa jwèt. An l pran ti tenten sa l mennen nan kay mwen ankò? Ebyen sa l pran se pa l tou. Kara, ou wè m mennen w vin chita la, gen anpil sekrè m pral devwale w. Tankou? Kara, wè sa m pral di w yo, l ap rann ou tris. M ap tande w. Kara, se manman w ki te kidnape m. E se manman w ki di m ak pwòp bouch li, se li ki te touye manman m. Limi, di m e manti w ap fè. Ou mèt di m e manti w ap fè. Poukisa m ta ba w manti la, Kara? Kounye a, ki enterè manman m fè sa? M pa konnen, Kara. Se sa k fè l pa vle m rete nan kay la. Ki sèvis li ye la, manman? Ou wè demwazèl isi a? Ou pral fè yon sòt ke ou ba l yon ji. Ou wè nan ji sa? W ap met sa ladan l. Kara, m te di w sa deja, sa t ap rann ou tris. Se poutèt sa lè manman w te di m deyò a, m te oblije ale. Kounya Limi, pandan tout tan sa, m pa janm konn verite de manman m, m pa konn kisa l ap mennen. Limi, m santi m koupab. Men se pa fòt ou Kara, e se pa ou ki komèt erè sa yo. Oh mon Dieu! Ou pa gen rezon pou ap kriye non, se pa ou ki komèt yo, se manman w. Men Limi, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa manman m fè sa? E poukisa l ap reyaji konsa? Ki enterè l gen nan sa? Ebyen Kara, si l fè l, se paske l te gen yon rezon. Men mwen menm, mwen bezwen konn pou ki rezon li touye manman m. Kounya Limi, sa w konte fè? M pa wè kisa m ta sipoze fè non. M santi m dekouraje, m dekonsantre, m pa gen fòs pou m batay ak pwòp manman m. M santi m pa nan mwen, m santi m pa nan mond mwen. Anfen Limi, Kisa manman m? Aprè m fin pèdi papa m nan sikonstans ki osi biza konsa. Epi manman m gade sa l chwazi fè m. Bon kisa manman m ap tann de mwen an retou pou m. Kara, mwen di w sa deja, ou pa bezwen kriye. Se poutèt sa lè m te vini, lè yo te kidnape m lan, ou te di m kiyès ki te kidnape m nan, m pa t vle di w wi. Epi toutan l ap mande m pa pale di ansanm avè l. Men manman m konn poukisa, poukisa, poukisa. Bon. Kara, m konn kisa w ap andire nan moman an. Men, ou wè manman w, li pral anfas mwen. E gè sa pap piti. Bonjou bonswa tout fanatik, sa pral depan de lè wap gade videyo a, fanatik vè mapou yo kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen pote epizòd 7 la pou nou ki se mizè Limi. Ebyen fanatik nan moman bagay yo vrèman konplike, la nap gade sou ekran kote yo mete Limi deyò. Ebyen lè Dayou mete Limi deyò a, li panse son mal lap fè. Pandansetan zonbi ap reyaji pi mal e pi di ansanm avèl. La nap gade sou ekran kote Limi li menm lal chita lap reflechi. Tèlman bagay yo rèd pou li, li pa konn kotel prale el pa gen fanmi, manmanl mouri e se Dayou ki touye manmanl. Ebyen fanatik desann nan espas kòmantè a pou bay avi paw, yon moun ki fin touye manmanw wal tonbe anba menl, lè fini li menm li arive metew deyò. Ebyen fanatik, tan Limi li menm lap reflechi, se konsa manman Limi vin parèt, l ap pale ansanm avèk Limi. E l chita l ap pale ansanm avèk Limi an pèsòn. Zonbi a vin pale ansanm avèk Limi. Li di Limi ou pa bezwen pè, ou p ap dòmi deyò. E w ap retounen kay Dayou kanmenm pou misyon an refèt, ou p ap dòmi nan lari. Ou pa ta renmen revanj pou manman w? Ebyen, Limi li menm li pa t kontan. Li di manman w kòman w konprann sa? Yon moun ki touye w, ou di pou m retounen lakay li. Manman a ki kè? Li di, Limi, kwè m si w vle. Depi w renmen revanj pou mwen, ale ka Dayou a. Paske fòk revanj lan fèt. Limi, ou p ap dòmi nan lari, ou pa bezwen pè. Paske mwen bezwen revanj, tounen kay Dayou a pou mwen pitit mwen. Manman Kara te voye Kara, lè Kara vini, li pa t jwenn Limi nan kay la. Ebyen, li t ap pale ansanm avèk manman l, jis yon fason pou l te kapab konnen kote Limi ale. Èske se li menm ki met Limi deyò? Ebyen, manman Kara pwouve Kara ke se li menm ki met Limi deyò. E l di Limi p ap tounen nan kay la. Lè Kara nève sou li, li kanpe. E Kara ap gade l avèk yon move rega, men Kara pa t ka fè anyen. Dayè, manman rete manman. Men Kara li menm, kanmenm fòk li tounen avèk Limi nan kay la. Paske se misyon l sa. Dayou ki kwaze ansanm avèk MD, l ap di MD li met Limi deyò. E Limi ale fwa sa, l ale nèt. Pa gen retounen pou li ankò. Ebyen fanatik desann nan espas kòmantè a pou bay avi paw. Èske Limi ap retounen, èske l pap retounen? Paske Kara pou misyon pa l se chèche l al chèche Limi pou l retounen nan kay la ansanm avè l. Ebyen se menm moman sa MD te pwofite pou l di Dayou fòk ou fè yon fason, fè sanblan renmen avèk Cliff epi tout bagay ap mache. Cliff ap jere misyon an pou ou pi byen. Malgre ou pa gen lajan, l ap jere l pou ou paske depi se mennaj ou l ye, l ap ede w. Fè sanblan. Kara rele yon zanmi l, l ap pale ansanm avèk zanmi an, li di silvouplè, si w wè Limi, ou mèt di m ki kote l ye epi m ap vin chèche l paske mwen te sòti mwen t al achte yon bagay pou manman m, lè m vini mwen pa jwenn Limi. Silvouplè, depi w jwenn Limi, rele m, m ap vin chèche l. Se konsa, kon Kara fin pale ansanm avèk zanmi l lan, ebyen zonbi a te vin rele Kara. Kara pa t atann ke zonbi a te la nan espas la, e li tande vwa ap rele l men l potko janm reponn paske li yon ti kras lwen. Ebyen, zonbi a pale ansanm avè l, zonbi a di, M ap di w ki kote Limi ye wi, men fòk ou pa trèt. E, depi w wè w ta trèt Limi, w ap peye sa trè chè ni ou menm ni manman w. Ebyen, Kara di nou pa nan tout pale anpil sa, jis di m ki kote Limi ye. Ebyen, li te di Kara ou twò cho. Tann mwen pale. Ou twò cho. Ebyen, se konsa zonbi a te kontinye ap pale ansanm avèk Kara epi li bay ki kote Limi ye. E li di l se manman l menm ki mete Limi deyò lè l t al achte a. Li di si w pa rizèz, repase. W ap jwenn se manman w ki mete Limi deyò. Paske ou t al achte, tan w sot achte ou pa jwenn Limi. Ebyen, efektivman vre, zonbi a pa t bay manti, reyèlman vre tout sa zonbi a te di a se reyèl. Zonbi a ale. Kara kòmanse ap kriye tèlman bagay la fè l mal, l ap rele manman, manman. Paske li pa t janm panse manman l t ap fè yon bagay konsa. Ebyen fanatik, desann nan espas kòmantè a pou di si Limi te zanmi w li te ye manman w te mete l deyò, èske w t ap fè tout sakrifis sa pou li? Misyon an kòmanse mache. Ebyen, jan MD te di Dayou pou l fè a, Dayou fè l konsa. Reyèlman vre, jan MD te di l la. MD te di l deja pou l rive sou Cliff, fè yon fason ke l renmen l. Paske gason, li gen yon pwen fèb kanmenm. Depi w renmen ansanm avè l, misyon ap kontinye mache. Ebyen, Dayou vin met ti may, l ap met ti may, l ap met ti may sou Cliff. Ou gentan konnen kòman bagay yo ye fanatik. Depi yon gason pa renmen w, ou mèt rive atè, sa se pa pou li. Ebyen, Cliff toujou rete nòmal jan l te ye a. Cliff di, s on misyon w te ban m fè pou ou, m pa konprann. Kòman w di m ou renmen m nan? Dayou di, se nan kè m pou w ta ye pou konnen kòman m renmen w. Ebyen, Cliff di, sa p ap janm ka mache paske mwen menm mwen pa renmen w. Dayè, s on misyon m t ap jere pou ou, misyon an fini. L ap pase men sou Cliff, Cliff pa dakò. Ann swiv kòman aksyon an pral pase. Ebyen, jan n ap gade sou ekran, se Limi ansanm avèk Kara ki pral retounen nan lakou a. Ebyen, Kara al dèyè zanmi l pou l retounen nan lakou a. Y ap mache ansanm pou jis pou yo kapab rive nan lakou a. Ebyen, ann swiv ansanm avè m kòman manman an li menm li pral reyaji. Desann nan espas kòmantè a pou bay avi pa w fanatik. Si se ou menm ki te Kara, kòman w t ap reyaji an favè de manman w? E si se ou ki te Limi, èske ou t ap retounen nan kay la tout bon vre? Ebyen, ann gade reyaksyon manman an, fanatik. Ou pral avèk ti grimas wa la? Ou gen de je manman. Ou wè kote m pral avè l. Nan kay la m pral avè l. Oh. Enben antre avè l. Manman, ban m di w yon bagay. Kòman w fè san konsyans konsa? Hein? Kòman w fè san konsyans konsa e sa mande.